Ok? So, nòmalman, li, daprè enfòmasyon ke nou rive jwenn, se yon moun ki, nòmalman, ki gen yon rezidans amerikèn nan men. So, li pa t chwazi viv, rete Ozetazini, li t al viv o Kanada, paske, semble-t-il, bèlmè l Ozetazini, li pa t twò alèz avè l, donk papa l sèlman te genyen, donk li te fè chwa al viv o Kanada. Sa fè anviwon 4, prèske 5 an ke li t al viv lòt bò a, kote ke nòmalman, li te vin gen papye l pa la swit. Kote li menm li fè ti biznis li, l ap jere atis, l ap fè plizyè aktivite, e li te trè enplike nan kominote a. E se yon moun ki gen anpil moun ki apresye l egalman. Men enfòmasyon nou rive jwenn, se ke li renmen yon ti dam, l ap viv ak ti dam nan nan kay, men ti dam nan, semble-t-il, li genyen yon mennaj, yon ex. Ti dam nan genyen yon patnè ki ta avè l. Men enfòmasyon ke n ap bay sou tout rezèv, semble-t-il ke ex mennaj Marlie an, ta sanble misye se yon pimp. An bon fransè, misye se yon pwoxénèt. Ok? Ta sanble misye se yon pwoxénèt. Kisa yon pwoxénèt? Kisa yon pimp? Se yon moun k ap tire avantaj, m pa konnen, finansye de aktivite pwostitisyon yon moun. Ok? Pou moun ki pa konnen, pa egzanp, yon moun ki se yon pimp, se pa egzanp, yon moun, yon pimp, li gen dwa gen fanm ki pral danse pou li. Epi, kòb sa yo, se li menm ki gen kontwòl. Yon pimp, se yon moun ki gen dwa gen yon fanm k ap fè pwostitisyon pou li. Paske fò n di pwostitisyon o Kanada, li pa ilegal. Ok? Yon moun k ap fè pwostitisyon o Kanada, li pa ilegal. Men tandike yon moun k ap achte sèvis de pwostitisyon, li ilegal. Ou wè diferans lan? Si yon fi deside fè pwostitisyon, kòmsi vann sèvis seksyèl li, li pa ilegal. Men moun k ap achte, k ap itilize bagay sa yo, moun sa a, li kapab tonbe sou le kou de la lwa. Donk, enfòmasyon ta fè konnen ke ex patnè ki te renmen avèk ti dam ki se mennaj, ki se konjwent Marlie an, enfòmasyon ta fè konnen ke, semble-t-il ke lè manmzèl vin avèk Marlie, donk gen kòb ki pa antre, gen kòb ki pa antre, donk Marlie vin, nòmalman vin koz misye ap pèdi kòb. Men, menm enfòmasyon sa fè konnen tou, pandan Marlie nan triyang amoure sa, Marlie avèk mennaj li an, yo te konn nan gwo pwoblèm. Youn konn ap fè lòt menas, yo konn batay, youn ap kale lòt pou jalouzi. Se te yon triyang amoure ki te anraje. Men le pire de tout ça, c'est que anpil moun nan antouraj Marlie pa t konnen oryantasyon seksyèl li. Jan m te di an, jan m te di an, ki pa yon pwoblèm. Paske chak moun fè chwa seksyèl yo, se bagay sa yo, se detay yo ye, pa enfòmasyon, ok? Yo pa enfòmasyon, se detay. Jan m di nou an, chwa relijye, chwa politik, oryantasyon seksyèl, bagay sa yo pa jouman, bagay sa yo pa nouvèl. Donk, puisque nous sommes en 2021, le monde évolue, les gens évoluent. Donk, se vre ke nan kominote nou an, ban m ouvè parantèz sa, nan kominote nou an, gen anpil moun, nòmalman, ki fè chwa de oryantasyon seksyèl, ke se moun ki biseksyèl, ke se moun ki omoseksyèl. E anpil moun nou konnen sou rezo sosyo k ap pale de moun sa yo mal, tandike anpil nan yo, yo se masisi, anpil ladan yo se madivin. Moun nou toujou, m toujou di nou sa, anpil moun nou wè k ap pale madivin mal, anpil ladan yo se madivin yo ye, y ap kache sa. Anpil nèg nou konnen k ap pale de gason masisi, anpil ladan yo se masisi, y ap pale moun mal pou moun pa konprann ke yo se masisi. Men, moun sa pa menm pa konprann sa yo se, sa yo pa jouman, se oryantasyon. Ok? So, gen anpil nèg ki marye, yo nan maryaj, yo kapab kamoufle ke y ap kache omoseksyalite oubyen biseksyalite yo. Gen anpil fanm ki gon mari nan kay, se kè y ap kenbe, yo pa renmen gason, yo pa renmen nèg la, e fi yo renmen. Jan m di ankò, mwen menm pa gen pou m jije pèsonn, je n'ai pas ce droit, et pèsonn, ou menm tou pa gen dwa sa, pou ap jije yon moun de oryantasyon seksyèl li. So, gen anpil enfòmasyon se nan jounal ke fanmi Marlie vin aprann ke li t ap viv avèk konjwent li. Elle a eu une conjointe. Kounye a la, enfòmasyon yo k ap pale la, se sa k ap pale nan kominote a la. Bagay sa a met kominote a tèt anba, gen anpil moun ki santi yo menase, oke? Paske yo jwenn li mouri a yon bal nan tèt e l gen yon zam bò kote l. Daprè enfòmasyon ke m jwenn, nou konnen ke mwen menm m t ap viv Monreyal, gen anpil ide m konnen nan bagay yo. Gen yon mesaj, daprè sa k vle fè konprann, gen yon mesaj dèyè jan li ye a. Paske si se yon dram amoureux, li pa ka gen yon zam bò tèt li. Daprè sa m aprann, se ke lè yon moun mouri ou jwenn yon zam bò tèt li, li gen yon mesaj dèyè l. Li gen yon mesaj dèyè l. Èske Marlie te konn yon bagay? Èske se jalouzi ki koz li mouri? Èske gen yon pakèt kesyon ke nòmalman lapolis pral eseye jwenn repons yo. Mwen menm avè w, nou tou senpleman nou se des obsèvatè, n ap obsève, men sa ki fè mal se yon jèn fanm 32 zan, nòmalman ki plen davni, ki mouri. C'est quoi la cause de sa mort? Nou pa konnen. Donk nou pa ka antisipe, nou pa ka antisipe ditou, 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 ditou. E mwen menm m p ap dakò ke yon moun vin ap pale de, oh bagay, e, oh li te gen fanm. C'est quoi l'histoire? Tout moun fè sa yo vle de vi yo, tout moun fè sa yo, jan yo alèz de vi yo, mwen menm avè w, nou pa gen dwa an oken ka. Nou konnen nou, anpil nan nou Ayisyen nou konsa, nou toujou panse ke nou kapab enpoze mòd de vi nou, nou toujou panse ke nou ka fè moral moun, nou panse ke nou ka di nenpòt kwa de chwa yon moun. Ankò yon fwa, mwen avèk nou, nou pa gen dwa jije, nou pa gen dwa kondane Marlie, peu importe, peu importe oryantasyon seksyèl li. Sa rete pèsonèl a li menm. Ok? Sa rete pèsonèl a li menm paske nou se yon pèp ki ipokrit, se yon sosyete ki trè ipokrit. N ap fè bagay la, n ap pale bagay la mal. Nou nan bagay la, n ap pale bagay la mal. Rezon m di nou ankò, gen anpil moun nou wè, anpil nèg nou wè sou rezo sosyo k ap pale de yon nèg ki masisi, k ap di tèl nèg masisi, se paske yo masisi, y ap kache, y ap kamoufle masisi yo. Gen anpil fanm nou wè k ap kalonnen yon fanm, k ap kalonnen yon fanm, ki di l, o, bagay madivin, e kache y ap kache sa. Ok? Y ap kache sa pou moun pa konprann afè yo. Tandi ke moun nan fè sa l vle, ou fè sa w vle de vi w, sa pa gade m, sa pa biznis pa m. Sa pa deranje m nan anyen. M klè sou sa, m klè sou sa. Ankò yon fwa, medam e mesye, Marlie mouri. Ankèt la konfye a la Sûreté de Québec, yo menm ki pral nòmalman pèmèt, ki pral tande mennaj, ex, bon, ansyen mennaj Marlie a, ti dam nan, e ansyen mennaj ti dam nan. Donk, pil kesyon ki pral poze, gen anpil kesyon ki pral poze. E ankèt nan peyi sa yo pa janm fini. Ankèt la ka abouti rapid, li ka pran anpil tan, li ka abouti nan 10, 15, 20 tan, li ka abouti nan 1 an, 1 mwa, sa depan de eleman denfòmasyon ke yo pral jwenn. Donk, ki mobil lanmò l, nou pa konnen. Ki mwayen, nou pa konnen. Mwayen an, se yon zam a fe. Yo jwenn zam a fe an bò tèt li. Èske se li menm ki tiye tèt li? Nou pa konnen. Èske se yon moun ki tire l? Nou pa konnen. Se sèlman lapolis li menm, selon rapò ankèt li ki pral di ke men ki koz, men ki mobil, men ki mwayen Marlie Edouard mouri. So, ann pa kalonnen demwazèl la paske li gen fanmi, li gen fanmi. So, ann pa pale sa nou pa konnen. At least fòk nou gen respè pou moun nan, pou memwa demwazèl la. Mwen menm, m kwè mwen rankontre l 2 fwa, c'était pas mon ami, c'est pas quelqu'un que je connais personnellement. E menm si c'était le cas, gen bagay m pa ka di de li. Ok, on s'entend, gen bagay m pa ka di de li paske li gen fanmi, li gen manman. Men sa ki fè mal, se ke gen anpil enfòmasyon, daprè sa m aprann, se nan jounal ke fanmi ap konnen. Gen anpil enfòmasyon yo konn de li, se nan jounal. E fò n di ke Marlie te gen presantiman ke li t ap mouri. Paske petèt elle savait quelque chose, petèt elle était témoin de quelque chose, je l'ignore, je l'ignore complètement. Paske dan lavèy ke l te mouri nan samdi 20, samdi 20, un peu tard, un peu tard en soirée, li t ap pale yon moun, nou kapab wè gen screenshot, gen screenshot mesaj li t ap pale avèk moun nan, kote li te di ke li pa vle lanmò l pase inapèsi. E nou wè ke li te gentan pote plent, 2 jou anvan l mouri, li te pote plent paske li te sanse menase. Fò n di ke ti dam li t avè l la, jan m di a, enfòmasyon fè konnen se yon moun ki te konn, li te gon bòs, li te gon pimp ke li te renmen avè l. Donk, ti mesye k ap fè pimp yo lòt bò a, yo pa jwe. Yo pa jwe ak sa. Se yon nèg ou vin kanpe anfas yo, w ap pran bal. Yon fanm ou vin kanpe anfas yo, w ap pran bal. Bon, mwen menm, m pa gen pou m repwoche pèsòn, m pa gen pou m kondane pèsòn, tou senpleman mwen, m pale de fè a, piske se yon moun ki te koni nan kominote a, piske se yon moun ki te travay avèk anpil atis nan kominote a, piske se yon moun ki te trè enplike nan kominote a, donk mwen menm nou vin pale de sa. Sa mwen menm m ap sigjere w sou rezo sosyo yo, lè nou tande yon nouvèl, pa kouri antisipe, pa kouri di bagay nou pa konnen, pa vin joure o li te lesbyèn, anpil nan nou lesbyèn, moun pa konn sa. Anpil nan nou ge, nou pa konn sa, n ap kache sa. Donk, ipokrizi sa, ann kite l. Antouka, se domaj sa k rive a, se domaj sa k rive a. Donk, e fòk nou fè anpil atansyon tou ak moun n ap frekante. Paske anpil fwa, yon nèg al pran yon fi, yon nèg gen dwa al pran yon fanm, epi fi a gen dwa gen yon èks ki nan klozèt la. Paske gen anpil moun ki toujou gen yon skelèt nan klozèt yo. Yon ansyen nèg, yon ansyen fanm ki toujou nan lè paraj, yo gen dwa pa avèk nèg la ankò, yo toujou ap plumen, yo toujou, yo gen dwa pa t avèk fanm la ankò, epi yo toujou ap plumen. Epi lè moun nan vin gen yon moun, li deside kaze l, èks sa toujou santi l gen pouvwa e l vin pran moun ki avèk moun, avèk ansyen moun li an kòm yon enmi. Anpil gason ayisyen konsa. Yo pa yon fanm ankò, yo pa bezwen fanm nan ankò, men fanm nan kite yo, nèg ki vin avèk fanm nan, yo vin pran nèg la kòm enmi. Anpil fanm konsa. Yo pa avèk nèg la ankò, yo choute nèg la, yo di nèg la pa bon, epi kou nèg la vin gen yon lòt fanm, yo vin pran fanm nan pou enmi. Se nan nou sa nou ye. Nou pa vle bagay la epi nou tankou ravèt. Nou pa vle manje a men n ap gate manje a kanmenm. Ok? So, antouka, antouka, e medam e mesye, jan n tande a, Marlie Edouard, anpil moun jiska dat sou le choc, sitou a Montréal, kote ke nòmalman li t ap viv, bon, li t ap viv a Laval. Ok? Gen anpil moun, gen anpil atis ki konnen l, gen anpil moun nan showbiz ayisyen ki konnen l. Donk, li mouri. Nou kapab wè manmzèl te Brezil tou resaman, ou konprann? Avèk yon pakèt bann zanmi l fi, bagay sa yo. Donk, sa l te fè de lavi l sur le plan sexuel, sa pa biznis pa m, sa pa biznis pa w. Mwen avè w ankò, nou pa gen dwa, pa gen nul dwa pou n ap jije moun nan de oryantasyon seksyèl. Bon, vwala. E se de sa m te vle pale nou, paske yon moun fè anpil atansyon ak sa w ap di sou rezo sosyo. Yon moun, paske gen bagay ou ka di sou rezo sosyo a, epi w wè ke peu enpòt kote w ye, yo rele w vin poze w kesyon, petèt ou ka konn kijan l fè mouri. Mwen menm jis kote m ye la, m pa konnen. M pa konnen tou senpleman, mwen rapòte sa, nòmalman, medya o Kanada yo di, sou lanmò l. Sou lanmò l. Men mwen menm mwen di w, sa m tande aktyèlman k ap pale nan lakou Monreyal, se ke ta sanble, m ba li o kondisyonèl, ta sanble ke li t ap sibi anpil menas e mennaj li an, ti dam li te avè l lan, èks manmzèl, ta sanble se yon pimp. Se yon pimp, donk yon pwoksenèt. An fransè se pwoksenèt. Le proxénétisme son krim o Kanada. Se yon krim o Kanada. Ok, se yon krim o Kanada. Donk, èske se vre? M pa konnen. Donk, daprè anpil moun ki konnen ki sa l vle di yon moun yo tire w epi yon zam bò tèt ou, li se yon mesaj kode. Se yon mesaj kode. Sa vle di kèlke choz. Gen moun ki konn kesyon de gang a Montréal. Montréal akote de jwe. Akote de jwe nan kesyon sa menm. Ou konprann? Bon, menm si gen gang Montréal, mwen pa janm santi m menase, se lakay mwen. Ke se wouj, ke se ble, ke se ayisyen, bon, se ayisyen parèy mwen yo ye, mwen menm, m pa gen okenn pwoblèm ak sa. Montréal, ke w tande New York, ke w tande lòt kote, kesyon gang nan Montréal, pa gen jwèt nan sa. Ok, antouka, demwazèl la mouri. Donk, fanmi l ap tann repons, zanmi ap tann repons pou konnen ki koz lanmò l. Anvan m ale, yè m te fè yon ti pòs pou m pale de Leta ayisyen, gouvènman ayisyen an, ki nòmalman, nèg yo ap fè elòj de jesyon yo fè de kesyon kowonaviris la, ki se yon mansonj total. Nèg yo pa gen, nèg yo pa fè okenn jesyon de la kesyon de covid 19 la. Se manti, nèg yo pa fè yon mèrd. Kòm nou konnen se yon gouvènman blofè. Ok, nou konnen se yon gouvènman plen blofè. Donk, aktyèlman la, bon, mwen se rezon m pral fè yon ti kanpe sou vwayaje, paske chak fwa m ap vwayaje, m toujou gon pou m bay. Lè, bon, menm Ozetazini, m gentan sou fè 4, m gentan fè 3 tès Ozetazini. Tout 3 tès sa yo, yo gratwi. Gen moun ki di ke fòk ou gen asirans pou fè tès sa, mwen m di manti. Mwen di manti. Ok? Pa egzanp, a Jacksonville, gon pakèt kote nan Jacksonville, ou just monte online, ou pran randevou, w al fè tès ou, yo swa yo voye l ba ou pa email oubyen tou telefòn ou, men rezilta ou vin jwenn ou an mwens d'une heure. Ok? Bon, an Ayiti, nou wè ke se yon laboratwa prive, nòmalman, ki responsab kesyon sa, fè l nan airport la pou 6000 goud ou 85 dola ameriken. Donk, kesyon n ap poze, poukisa Leta li menm ayisyen, Leta ayisyen li menm li pa pran sa an chaj? Poukisa l pa pran l an chaj? Èske gouvènman Jovenel la avèk Jouthe la, yo gen yon enterè nan sa? Mwen pa konnen. Donk, m pa pral di sa m pa konnen. Men èske yo pa gen enterè? Nou pa konnen. E pa di m di pou yo pa fè l peye non, e pa sa m di non. Men l pa ka yon sèl moun. Poukisa Leta ayisyen pa ka mete l gratitman? Hein? Yo plen resous imèn. Yo te ka mete l, men se pa lan airport, yo ka mete l kèlke pa pou pèmèt ke moun ki pa gen mwayen finansye yo, paske pa tout moun ki gen 6000 goud la. E pa tout moun ki gen mwayen jwenn 85 dola pou fè yon tès kowona pou l vwayaje. Ok? Donk, pou antre Ozetazini, fòk ou fè tès kowona. Kèlkeswa kote ou sòti an, depi w ap antre Ozetazini, ou sipoze fè yon tès. Donk, yo vin poze, yo vin enpoze tout moun peye 6000 goud, se sa, 6000 goud oubyen 85 dola pou fè tès la. Donk, pa gen lòt altènativ. Poukisa ministè sante piblik pa pèmèt ke malere an pa gen mwayen, paske se pa tout moun k ap vwayaje gen lajan. Paske vwayaje pa vle di fò gen kòb. Vwayaje pa detèmine otomatikman ke w gen lajan. On s'entend. Donk, se konsa l ye la. M pa di l pou m kraze biznis moun, m pa di l pou m deranje biznis moun. Men mwen menm, antanke jounalis, m ka pale an fonksyon de sa m konnen. Pa gen moun ki ka anpeche m pale, sa se klè. Men, kounye a la a, gen yon sektè k ap fè bè yo nan kesyon kowona nan peyi an, au détriment des plus pauvres. Kisa Leta di nan sa? Leta kwaze bra l nan yo chita pale radòt, pale trash, bay manti, moutre ke tout bagay ap mache, pandansetan pa gen anyen k ap mache anndan peyi a. Se toujou kidnaping chak jou. Nou tande prezidan yè k t ap pale nan l'ONU, kote prezidan pa menm wont l ap bay manti pandan plen moun entelijan nan peyi a. Prezidan di nan sou 100 gang, li demantle 64. E nou konnen gen anpil gang anndan peyi an ki pwòch pouvwa. Fòk gen moun gen kouraj pou di bagay sa yo. Menm jan opozisyon gen gang ni tou. Paske fò n di bagay la, fò n fè l avèk anpil ekilib. E pa sèlman gouvènman, men opozisyon tou gen gang ni tou. Ok, donk peyi an gangterize. Ok, peyi an gangterize, chak moun bezwen gang yo, tout nèg, majorite nèg ki pa nan eleksyon, yo gen gang. Yo gen gang, yo gen gang ki pou ede yo gen eleksyon. Ok? Bon, mwen menm, mwen pa nan deba sa. Bon, kòm m pa nan eleksyon, m pa konnen. E tout moun toujou bezwen gon gang. Donk, mwen menm m pa fin twò blame gang yo tou non, paske si n gon leta defayan ki pa pran responsabilite yo. Donk, se pa nèg yo m pral blame. Donk, se leta li menm ki pou fè sa pou l dwe fè. Ok? Donk, prezidan di li menm li demantle 64 gang. Antouka, peyi an chak jou pral pi, ap vin pi mal. Plis mizè, plis fatra, plis labou. Donk, batay politik la ap kontinye, batay pou pran pouvwa ap kontinye entre le pouvoir et l'opposition. Kiyès ki pèdan? Popilasyon an. Kiyès ki pèdan? Mwen menm. Kiyès ki pèdan? Ou menm ki nan dyaspora tou pèdan. Paske m konnen anpil nan nou, aprè 10, 15, 20 an, 30 an, ap bourike nan peyi blan, nou anvi tounen lakay nou. Nou anvi, anpil nan nou, nou konstwi an Ayiti. Anpil nan nou, nou kreye ti biznis, nou bay fanmi jere pou nou. Men nou tout pè pou kidnaping. Nou tout pè pou yon nèg pa veye nou, fout nou de bal, nou touye nou. Nou tout la kounye a, anpil nan nou, nou New York, nou Boston, nou New Jersey, nèj nan wèl nou, fredi nan wèl nou, nou anvi al pran bon ti solèy Ayiti, nou anvi al bò lanmè an Ayiti, nou pa kapab paske genyen yon sektè nòmalman k ap fè nou pè. Paske gen anpil bagay, lè m poste yon bèl imaj d'Ayiti, lè m bo lanmè, gen moun li deranje. Gen moun li deranje paske yo pa vle wè bèl imaj sa d'Ayiti. Yo vle, gen moun ki renmen lè y ap montre fatra nan lari Pòtoprens. Yo renmen tande lè genyen de twa moun yo tire nan Pòtoprens. Donk, se chak klan yo gen enterè yo nan tout sa k ap fèt nan peyi a. Nan tout sektè, ke nan pouvwa, ke nan opozisyon, chak moun gen parèy pa yo. Mwen menm, mwen afiche m klè, mwen demake m konplètman de pouvwa, m demake m de opozisyon tou. M klè sou sa. M pran pozisyon m. Mwen se yon opozan paske m pa nan opozisyon tradisyonèl la, non, nou konnen, nou wè a la, m pa ladann, m pa ladann menm. Mwen opozan paske peyi m ap mal dirije. Mwen opozan paske peyi m gen twòp kidnaping. Mwen opozan paske peyi a gen twòp povrete. Mwen opozan paske peyi an sal. Mwen opozan paske dyaspora pa ka vin nan peyi l. Men on nèg ou monte sou pouvwa, peyi m ap mache mwen menm, li pi bon pou mwen. E peyi mwen bezwen fonksyone pou m viv nan peyi m, se nan peyi mwen chwazi viv. M ka viv kote m vle sou latè. M ka viv kote m vle sou latè. Men mwen m fè chwa de peyi m, kote m te fèt la, kote m te grandi a. Malgre m tounen nan peyi m, se yon jouman. Malgre m tounen nan peyi m, wi, se yon jouman. Pa gen pwoblèm ak sa. Pa gen pwoblèm ak sa. Malgre tout moun twouve m fou tou, paske m tounen Ayiti. Yo ban m tout kalite jouman paske m tounen Ayiti. Bon, pa gen pwoblèm. C'est un choix, ça reste un choix personnel. Pa gen pèsonn ki gen dwa sou latè pou di m pa gen dwa. On moun ki di m pa t dwe tounen, paske sou moun ou sou moun. Sou moun ou sou moun, mwen m pa di la sou moun. M tounen nan peyi m, e pa paske gen kidnaping pou m pè. E pa paske gen bandi pou m pè. Kèlkeswa kote m rive a bandi an ap ban m sekirite. Klè. M pa pè sa. M rive yon kote ou te bandi sa w te ye a. Ou te mèt nan pouvwa, mwen menm kont pouvwa, sa bay gade pouvwa. Pouvwa dwe m sekirite. Paske m pa nèg ki pral kraze machin moun, m pa nèg ki pral rale zam pou tire moun, m pa ti vakabon. Ok? Donk, mwen se yon jounalis, m se yon animatè, se enfòmasyon, se plezi m bay, kèlkeswa kote m rive nan peyi a, tout moun dwe m sekirite. Un point c'est tout. Antouka, medam e mesye, mwen m p ap rete twòp. Se yon ti pale m t ap fè yon ti pale. Dans les jours à venir, nou pral rekòmanse live yo chak swa. Ok? Donk nou konnen mwen gen ti bagay pou m jere, fò m jere. Se pa sa pi enpòtan. Paske nou wè gen moun kòmsi y ap choute sou mwen. M pa gen tan pou bagay sa yo. Gen bagay m pa tan, gen bagay m pa pèdi tan pou yo ankò. Ok? Gen laj yon nèg rive, ou pa gen pwoblèm dòmi, ou pa gen pwoblèm byen dòmi, ou pa gen pwoblèm byen manje, ou pa gen pwoblèm byen abiye, ou pa gen pwoblèm al nan peyi ou vle. Gen yon pakèt pwoblèm ou genyen, donk m pa gen tan m ap gaspiye l avèk de moun ki bezwen limyè. Bon, mwen se yon limyè, m limyè nèt. Ok? Gen bagay m chwazi pa antre ladan ankò. M pa nan bif a pèsonn ankò. On nèg ou te toujou pale de mwen, sa pa enterese m. Sa, si w vle fè bif avè m, m toujou di, m di l deja, m lanse yon challenge deja. Si w vle bif avè m, ann fè yon bèl bif. Bif n ap fè a, ann wè kiyès ki kapab jwenn plis kaye, kreyon, valiz, soulye, rad pou voye timoun lekòl. Si w vle fè bif avè m, ann wè kiyès ki ka jwenn plis materyèl mediko pou bay lopital jeneral. Si w bezwen bif avè m, ann wè kijan nou ka jwenn materyèl pou nou pwòpte lari Pòtoprens oubyen pou nou fè edikasyon moun yo pou sispann sal lari. E bif sa yo m fè a moun. M pa gen tan m ap pale radòt, nèg k ap pale tenten, bèl machin, bèl radòt. Bagay sa yo m fè vi m, m ap fè yo woule bèl machin, viv nan bèl kay, al nan tout peyi, m fè yo. Ok? M fè yo. Pa gen anyen ki etone m ankò. M pa gen tan pou sa. Donk, on nèg ou pale de mwen, m pa menm reponn ou, sa pa enterese m. Konprann? Kounye a se viv, byen viv, epi pandan m ap byen viv lan, gen bagay mwen menm kapab pèmèt ke anpil jèn gason, jèn fanm benefisye. Donk, on nèg ap pale de Laplanta, bon, fò w pale de Laplanta, bon, kisa ou poko di de Laplanta? Yo di tout bagay sou latè de Laplanta, bon, kisa pral etone m la? Pa gen anyen pou m fache. Depi w pa manyen m fizikman, ou pa manyen fanmi m fizikman, sa w di sou mwen, ri m ri. Ok? So, medam e mesye, rete pozitif, rete egal a nou menm. Donk, bagay yo, ke w vle pa vle, peyi ap chanje. Men m rete kwè, wè la, li trè fè nwa nan peyi an. Lè w wè l pi fè nwa, se lè l pral jou. E, aktyèlman la, anpil nèg nou wè k ap pale fè bri. Nèg yo se, kèk bagay yo te gen nan gouvènman yo pèdi. Gen anpil nèg, bon. Gen anpil nèg m pa ba w serye. Gen anpil nèg m pa ba w serye. Antouka. Ban m ale, tande. Ban m ale, ban m ale, ban m ale, ban m ale, ban m ale. N ap rankontre trè byento. Yo rele m Laplanta. Jiska lamò. Ale, salut.